Men zen an! Toujou branche Big Family TV pou ka enfòme sou tout dènye aktyalite ki genyen nan kominote rap kreyòl la. Pa mande si se mwen. Banm beat m ap ba w lyrics e m pap remèt monnen. Si rap kreyòl gen beef ladann di pa site non mwen. Bon Max Fly e nou salye ou, nou gen Big Family avè nou ki pase vizite w jodi a pou nou konnen kisa ki genyen egzakteman depi aprè 12 janvye nou te ka fè yon bèl bak konsa e nou konnen te gen yon trè bèl albòm ke w te patisipe sou li ki te gwoup pa w ki te NGS. Aprè sa nou pa konnen egzakteman se kijan evolisyon yo ye bò kote pa w. Max Fly nou salye w e prezante tèt ou. M salye tout staff Big Family Production k ap fè yon bèl travay sou rezo sosyo yo. M salye w menm espesyalman Mawon ki deplase espesyalman. Plizyè fwa n gen randevou, sa fware, dèfwa se lapli, dèfwa e tan. Konprann, men gras a Dye jodi a nou la. Men zen an! Se ke sou entènèt ke nou wè ou anonse pwojè solo ou. E mwen kwè menm ou gen yon single ki deja sòti ki pou anonse pwojè solo ou. Se kijan sa ye egzakteman pou sòti pwojè albòm solo ou? Monchè pou reyalize albòm sa, e pa de difikilte men, e pa de peripesi ki pa pase men. Depi nan kòmansman avèk Magic Touch, ou konprann, depi gen dispit, mezantant, ou konprann, tout sa, epi nan eseye aranje nou ankò. Epi nan aranje nou ankò, se retravay ankò men. Retravay la menm kòmsi m sonnen kòmsi mizik la gentan dwòg anndan m. Li di m vin jwenn plis feeling, m vin jwenn plis avantaj m refè pou m korije sa ki te dwe korije m pa t fè nan premye travay la. Ebyen mwen te sòti yon premye mizik deja, se te yon solo ansanm avèk Toppy X e Don Djoubou ki se Se Nou l ye. M vin fè La Pa La ankò featuring Magic Touch. E m vin sòti Manch Anlè a la, Max Fly Show, eskize m, Max Fly Show. Yon mizik ki trè di, ki gen bèl pawòl, ki trè bèl, ke videyo a sòti ki pa twò woule malerezman, e m pral repwomote l la ankò. Konprann? Apre sa, m vin eseye konsantre mwen sou sòti albòm nan la avèk tèks Christine sa ki se Manch Anlè featuring Mèdès. Videyo a ap sòti trè pwochènman, videyo a prèske fini deja. Konprann? Se yon pwojè ki gen 20 trak ladan l. Men zen an! E sou pochèt albòm nan oubyen sou postè a, n ap wè kote m mete an valè tout atis rapè ayisyen yo, ikonpri Mouchwa Wouj, ikonpri nèg ki mouri, ikonpri nèg ki vivan, paske gen nèg fò n ba yo respè yo, onè yo, tankou 35, Top Tchouko Money Mike, e Zetchak, e Soupadeno. Moun sa yo fò nou ba yo valè yo, paske moun sa yo se gras a moun sa yo ki vin jwenn liy sa a, premye grenn mayi ki te plante a, ki fè vin gen anpil grenn mayi, gen pepinyè, kounye a gen teren, konprann sa m di w nan, fò n bay moun sa yo valè yo. Albòm nan se Mo Rèd, Biznis Legal de Dokimantè. Sa di albòm nan se yon dokimantè li ye kote n ap pale de istwa rap, e kote n ap pale de sa ki rap tou, kote n ap pale tou pwoblèm peyi an, kote nou lè nou di nou gen plim nan men nou, nou pa ka goumen avèk plim nan. Plim nan se pou nou di sa ki verite, sa ki, kòman m ta di sa, reyalite n ap viv lan, fò nou ka ekri l avèk plim lan, se pa kote pou n ap di sa ke nou p ap viv vrèman vre. Paske nan rap kreyòl ann Ayiti, nou remake moun yo plis akeyi medyokrite an ke yo asepte verite a, reyalite y ap viv lan. Men zen an! Ebyen, albòm Mò Rèd la, se sa li ye, se yon dokimantè de A a Z, de istwa rap kreyòl, avèk reyalite n ap viv lan la, vrè vrè reyalite an. Se sa mwen menm mwen vle pwone nan mizik ayisyèn. Li di m pa vin di m ap fè mizik, m ap di m posede yon machin pandansetan m ap dòmi anba pon. M ap di m mete yon tenis 20 000 dola pandansetan se yon sandal 20 dola k nan pye m. Konsa fò m bay moun nan reyalite a, fò m bay moun nan vi m. Si se vi pa m pèsonèlman m gen m ap eksprime atravè hip hop music, fò mwen fè l byen egzakteman san m pa nan manti. Konprann? An verite se sa ki rap mizik. Ebyen pou m di piblik la, albòm sa se pou 24 desanm si Dye vle atè a la nan ri de la Réunion. N ap gen anpil atis envite, konprann? E m ap envite lòt atis tou. Whatever koulè mouchwa l te ye a, kit li wouj, li ble, li nwa, konprann, se hip hop music m ap fè. Men zen an! Konnen ke pou pwodui yon albòm, se pa yon mens afè. Menm si m konnen ke nan rap nou gen pwòp estrateji pa nou, m ta renmen konnen ki lebèl k ap sòti pwojè w la. Ou di yon gwo mo, ou di lebèl. An Ayiti gen nèg ki pa konn sa sa vle di yon lebèl. Se sa k fè gen yon pakèt, m p ap di yon pakèt paske gen 2, gen 3, gen 4, gen 5. E di, ki pran mo lebèl la kòm si yon jwèt. Paske lè yon lebèl se yon atis, atis la pa responsab tèt li ankò. Menm dlo atis la ta bwè kòm si se yon moun ki ta pou mete l nan bouch li, lè w di lebèl se yon atis. Ebyen men, m pa gen lebèl ki siyen m. M ka plis kolabore avèk moun, avèk moun biznisman. ki vle fè biznis avè m, oubyen biznisman nan ki wè vizyon non maketing afè l la, pwodui l la, l ap vann, li ta vle fè l pase atravè Big Max la ki pwopriyetè yon studio rele Drug Music, yon home studio alò, m vle di yon home studio paske se pa yon gran studio. E di, se mwen menm ankò, Big Max Fly, avèk atis Big Max Fly, avèk atis Drug Music Records k ap pwomote ba yo an kolaborasyon avèk lòt rezo sosyo yo. Konprann? Depi nou vle, m gen RCH 2000 la, m pa RCH 2000 non, ICH pa vre? ICH Promo. ICH Promo, mwen gen Easy Promo, Marina 107 tout kon ban m ti bakòp. Nou gen Tripotay, Yodje, Yodje se nèg ki toujou avè m. Nèg sa toujou avè m, whatever kote li ye li ban m love la. Yodje m pa ka bliye misye. Konprann? Dynasty Promo, m gen nèg ki nan kolòn nan tou ki toujou vin la, nou ba yo bakòp. Se sa sèlman paske se grès kochon k ap kwit kochon. An gwo, m gen dwa di, e pa menm grès kochon paske ou konnen studio pa tèlman fè kòb. E di se travay Big Max Fly fizikman, mantalman, fon ekonomik Max Fly, avèk atis Drug Music kòmsi ki k ap kolabore pou nou fè Mò Rèd soti. E pa lajan ki gen, ou konprann? Se love nou gen pou bay yo. Men zen an! Ok, e nou di album nan rele Mò Rèd. Mò Rèd. Ok, Mò Rèd, n a pral di se ki tip de sijè ki trete anndan album sa, paske nou konnen an Ayiti nou gen 2 stil ki ap prèske mache, nou di nou gen yon stil ki vrèman hip hop dur, ki se gangster, e answit nou gen yon lòt stil mizik ki plizoumwen komèsyal. E ou menm. Nou pale de trap an mizik. Ok, bon nou di trap epi nou rantre nan tout lòt stil mizik ki komèsyal, ki plis fantezis an palan de tèks. Mwen menm mwen ta renmen konnen se ki tip de pwodwi ou menm w ap ofri. Sou albòm sa, pou m di nou byen, Max Fly rete Max Fly, stil Max Fly la toujou rete stil Max Fly. Max Fly rap sou whatever beat, whatever the instrumental li ye. Se sa k fè sou albòm Mò Rèd la, n ap jwenn Wendyy, n ap jwenn Daddy Craze, yon atis ki gen anpil talan. Nou jwenn D-Wozy, nou jwenn Toppy-X, nou jwenn Medès. Paske mwen menm m plis travay avèk atis ki underground yo, ki gen talan, paske atis ki underground yo ki poko ka sòti yo gen plis talan ke nèg yo k ap mennen yo la. Paske m fè anpil rankont avè yo. Konprann? So, y ap jwenn tout mizik sa yo. Men pou m byen di w, se toujou hardcore ki sou nan menm stil lan, sou beat ki komèsyal yo, sa yo rele trap mizik lan. N ap jwenn de twa grenn ladan yo. Apre sa, se klasik, se bounce, se hardcore. Men zen an! Konprann? Mò Rèd la, li menm sa l ye, se yon sòt de dokimantè, m vle di se verite a, Mò Rèd lan. Se ke gen yon pakèt nèg ki mete tèt yo nan manti a pou blofe moun, ki pa sa l ye vre, paske yo mò rèd. Ou pa ka di m ke ou gen studio, ou gen kòb, ou reprezante yon blòk, ou pa ka sòti lòt atis ki gen talan. Si w pa ka sòti yo, ou sou blòf, ou mò rèd. Konprann? Ou pa ka di m konsa ke ou gen televizyon an la, televizyon an gen anpil ekout, li gen anpil moun k ap gade l, ou pa ka pwomote jenès la, ou pa ka pwomouvwa sa ki pwomouvwa a, ou ap ba tèt ou manti, ou mò rèd. Konn sa m di w la? Depi w rete, w ap, ou vle fè moun yo wè sa ki pa reyalite a, epitou verite a w ap soufri avè l dèyè tèt ou, ou konnen manti a fè w mal dèyè tèt ou, ou mò rèd. Men zen an! Raple piblik la ankò dat albòm nan ap sòti an e answit ki mo w pou kominote rap kreyòl la? Albòm Mò Rèd la se 24 desanm, w konprann, Mò Rèd 24 desanm rue de la Réunion. M ap aranje mwen pou m wè si m ta gen tout koulè mouchwa a ladan l, se paske se ide a sa, se hip hop, se hip hop li ye, mouvman an se hip hop, hip hop la se yon mouvman li ye. Whatever nèg ou wè k ta pran l, kenbe anba zèl li pou l fè afè pèsonèl li, e pa vre daso l ap pran. Whatever nèg ou ta tande k ap di w tou, balèn, pèp pa manje balèn, se yon daso l ye. Paske avan l te konn manje kòb balèn nan, konprann, li pa t gen kòb pou l te peye machin pou l t al fè emisyon rap kreyòl la. Konprann? Paske se afè rap kreyòl la ki vin nèg yo konnen yo gen yon amou pou li, menm lè yo konnen yo p ap fè lajan ladan l, yo konnen fò yo sanble kòb lekòl la, met valiz la nan pla, met radyo a nan pla pou yo antre nan estidyo pou fè mizik lan yo pa ka pwomouvwa lan. Pou yo fè mizik lan, yo pa menm ka peye a, ou mande yo touche a. M ap toujou di nèg yo, gade tèt yo wot. Tou senpleman lè w di w se gason, rete nan liy gason an, paske Bondye li menm, li te fè Èv, li mete Adan bò kote l. Thug music, street niggas, I'm always hot. Vin di m sa Big Max life for. Nou pa grap, so bò kote m fiki m achte rap sa pa ka trabè. Ou fake, ou hate, pa gen moun pou rele aprè w. Next time gras avan nigga, se pa ant mwen avè w. M vakabon, m nèg serye, fè diferans ant mwen avè w. M pa janm bezwen polis, gang pou separe bif mwen avè w. Nou di rap se pou lavi, si w bòykote l se pou lanmò. Ou ka tonbe mal kase, sistèm ou vle stope ankò. Paske kounya nou pa damò, swa hip hop oubyen lanmò. Fin tande l kèk sa la sèv ou Ap di w ke mouvman se mouvman l ye, se wi avèk non. Alò, si w prese, zafè w. Si w pa kwè nan tèt ou, nan sa w ap fè a, ou pè soufri, zafè w. Dayè an Ayiti, m ap di tout jenès la sa, rap pa metye an Ayiti. Mwen menm m veki mwen menm. M rete rapè, m rete yon atis. M pa sipèsta. M rete yon atis. M kenbe tit mwen pou m trase liy lan pou lòt yo k ap swiv mwen an. M oblije kenbe liy mwen, m respekte tèt mwen. M respekte koulè m reprezante a. Men sa pa vle di ke m p ap fè biznis avèk lòt koulè yo. Paske nou deja anba yon sèl syèl, anba yon sèl drapo. Nou sipoze ini nou ansanm pou n fè bagay yo mache paske se yon sèl tè nou ye, nou pa gen lòt kote nou prale. Zafè k gade w si w kite foli fanatik pran w, w al fè makak, w ap peye l paske lè w parèt devan leta, ou parèt lajistis, se nan liv la yo pral di w men kèl atik, tèl atik, menm jij la li menm k ap jije w la pa konn atik yo pou kont pa l. Paske n ap viv nan yon peyi dasomann. Respekte tèt ou, ale dwat epi kwè nan tèt ou. Rap mouvman l ye, se kolabore l ye. Mouvman. Depi lontan e konsa m konnen sa ke m rete nan menm liy lan tou. Mouvman. Men zen an! Ok se te Big Family nou nan Drog Studio nou te ansanm avèk Maxfly Maxfly Big Family salye w e nou salye tout lòt moun ki te ansanm avè nou yo.